Yo! Gade! On grenn ekip ki boule wi men. Sèl Barcelone ki pèdi m la men. Kite m al koze monchè. Ah men ale. Pa. Ou mèt ale. Demwazèl. Demwazèl. Bonswa wi demwazèl. Waw. A vrè di, m wè w ap pase epi m jis anvi kanpe pou m fè yon senp konesans avè w. Sa p ap deranje w? Pa tèlman non. Ok. Deja non pa m se Rosemond. Ok. Se anwo a la m rete. Men ou menm se kòman ou rele ou menm? Venita. Venita! Ou gen menm non a ex mwen an. Se vre? Wi. Men ou gon yon bagay nan ou ki diferan. Se vre? Sa l ye la? Bon, se pa pi devan ou prale? Wi. Bon, pandan n ap mache epi m ap tou esplike w sa. Mache. Dakò. Cheri m bay kapòt monchè. Oh bebe, sa pou fè kapòt la? Ok cheri. M pa sèvi bagay sa. Kyèt mesye, gad mawozo sa al koze yon fanm men li poko janm vini menn, gentan gen 2 zèdtan pase la wi menn. Ey nèg la metem chita. Yo Koul G! Sak pase menm? Sak pase? Apa non kout griyen. Al gen la. Sak tonbe menm? Ou sot fè kaka! Kaka? Vay wi baz. Sa yo kraze? A men yon ti fasil manzè ye menn. Ou te dwe kite m al nan manzè monchè. Ou konnen m poko kraze menn. Sak pase menm? Ban m de kite w ale. M tap pèdi bagay sa mwen. Manzè a dous wi menn. Chyet sa si sot kraze gwo bout fanm sa menn. Bèl bout fanm, ou te wè lè l te la. Ah ou kraze gwo bout fanm sa. Ti mesye, ti mesye, sa k gen la? Oh sa k gen la kòmandan? Sa k pase menm? Ey ti mesye, pandan m chita la mesye, m wè yon demwazèl pase la mwen. Gen plizyè demwazèl ki pase. Yon bagay jòn pase. Ou pa wè mesye? Te gen yon demwazèl ki pase la wi. Mesye sa ki fèt depi maten manzè, manzè, oh manzè genlè pèdi. Sa manzè ye? Madanm ou, madanm ou? Madanm mwen. Sa manzè gen? Fanm sa ou. E paske m pa konnen. Sa k pase? Vòlè l ye? Vòlè l ye? Chita, chita, vòlè, pito e vòlè l te ye. Sa manzè ye? Manzè gen sida mesye. L ap mache simaye sida. Cheri m bay kapòt monchè. Oh bebe, sa pou fè kapòt la? Kaka voye. Lanmèd!